di w, wè sa w sot fè talè a, m pa renmen l menm, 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 menm. Cheri, m p ap ba w manti, tout sa w di m alèz ansanm avè w. M vin panse avèk sa m fè a, m p ap refè l. Men koz ou di m sa, m p ap janm kontinye fè sa ankò. Piga w janm sipoze fè bagay sa non, paske lè moun nan nan lari l ap chèche lavi, ou pa kab detwi l, ok? Ou pa konnen fè m te fè bagay konsa, m te pran yon kou nan men Olympia Pop deja, man. Gen Olympia ki te rann kou nan. Li te ap tout nan vòlè l fini, e se fè sa l ye. Ah, pero lo ke pa tout Olympia Bot ki vòlè, gen pafwa moun. Monchè, ou gen lajan. Di mwen, al ba m di rale kòb la se m pa nan bagay non. Se pa m pa wè zanmi m nan jodi a. Oh, ban m fon tcheke l pou m wè lè l bwa pou m wè si m ap jwenn li. Oh, bonswa. Bonswa, zanmi pa m. Kòman w ye? M anfòm, wi, wi. Kòman sa ye pou ou? Konnen nou la, trè byen. Sa ok? Oh, depi menm jou m te rakonte w la, m pa janm wè w ankò, m pa janm tande w. Ou konnen, nou la. Di m non, sa k regle? La, n ap mache, ou konnen, m ap mache sou zòn nan. E vre? E di m non, kòman w ye menm? Nou la, n ap swiv. Kòman w pase semèn ou? Pase trè byen, e ou menm? M pa anfòm pou mwen a Jezi. Paske depi lè m te rakontre w sou palke a, ou te di vizite ou te vin vizite, m pa janm wè w, m pa janm tande w. M sonje ke ou te ban m nimewo telefòn ou epi nou toujou ap pale, apre m fin pa t janm ka tande w ankò. A wi, paske telefòn mwen vin gen pwoblèm cheri a, e sa k fè m pa tande w menm zanmi pa m, di m non. An tout sa genlè e travay Bondye paske l toujou voye nou sou menm chemen. Genlè sa wi. Apre sa, sa fè menm sa regle. Ou konnen mwen la, m ap fè pou piti. Bon fanmi yo. Tout bagay anfòm pou yo, ou konnen. Fanmi la la, y ap jere ti pa ti pa. E bò kote pa w? La, senpman chak fwa m toujou ap panse ansanm avè w paske m pa janm rankontre ansanm avè w ankò, m pa konnen. M toujou ap mande Bondye pou ban m yon ti chans pou l mete m sou menm chemen avè w pou m te ka rankontre ansanm avè w. Se vre zanmi pa m, paske mwen menm tou gen pafwa m rete m ap panse, m di oh depi lè m te kwaze zanmi an sou chemen an, sou palke a, m pa janm wè l ankò, m pa konn kisa l ap mennen, nou te konn pale, nou jisman nou rete telefòn mwen gate, nou pa pale ankò. Sa pa t rete m byen menm, paske m pa t ka tande w, konprann? Ni mwen menm tou wi. Ata vòs ou konn voye ban mwen sou telefòn nan, bon m toujou ap pase l menm jan ansanm avèk yon CD, kon yon mizik m ap tande, tèlman m panse ansanm avè w. E vre, e pa pase m zanmi pa m, paske depi lè m te wè w la m pa panse, nan tèt mwen m panse s on pwoblèm ou te genyen. Paske ou konnen telefòn mwen vin gate, nou pa ret pre, nou te ka pataje kèk ide. Se sa menm. Jan gen anpil mayigren bagay, m pa ta vle mayigren mete w anpil, nou ka fè yon ti mache n al chita sou E vre wi. Nou ka fè yon ti pale paske nou konnen gen anpil tan nou pa wè. E vre wi, an nou fè sa non. Mache an ale kanmenm. Dakò. Monchè, m si tèlman kontan wè w. E pa pase m non, m te anvi wè w anpil, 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 anpil. Mwen menm di sa chak jou, genlè Bondye a gran anpil, paske toujou voye nou sou menm chemen. Bondye sa a e pi gwo Bondye. Pa fè anyen menm jodi a. Anyen m pa fè menm. Pa yon dola m pa fè. Fè, kontra nèg sa ankò. Salut mesye. Sa ou pran pran la men monchè. Travay ou bezwen travay men. Bonjou madam. Anfòm, anfòm, anfòm. Kòm mwen travay ou vle travay, men travay monchè. M gon pwoblèm m bliye miz mwen lakay m. Miz mwen m bliye. Cheri, ou konnen, fè yon ti pasyans pou mwen. Pa gen pwoblèm non, m ap fè yon ti kanpe tann ou. Fin bay la non nèg. E konsa travay bò isit? M bliye miz mwen lakay, miz mwen. Matmwazèl pa moun ki fèzè lò, di m pou bon pou bò isi a nan chache lavi. E vre? M bliye figi yo. W ap travay menm, sa k te pase fin pase. Ok, ay frè. M bliye miz mwen lakay, miz mwen m bliye. Men si w ap travay nan lari, ou pa sipoze kite bagay ou lakay ou? Toujou kite miz lakay ou bezwen. Yon vye fanm, yon vye fanm m genyen, depi wè m al. Konnen tou. Ah! Konnen tou, e pa ou menm? E pa ou menm ankò? Mesye! Monchè, gad yon lavi m ap pase mesye, m ap chache lavi, lavi ap detwi m. Gad gwosè kout pwen nèg la ban m mesye, nèg sa sa fè 2 fwa l frape m. Malere wè a mesye, yon dola m pa fè maten, malere. Zanmi pa m, se konsa w te ye la? M pa t panse sa pou ou non. Cheri, e vrèman wi, sa m fè a m pa t si tèlman fè l, men m toujou kontre misye. Sou menm chemen parèy, misye toujou bezwen travay. Genlè fò m ta rele misye m ba l. Non ke moun nan e lavi l ap chèche, ou pa sipoze aji konsa. Kan pafwa yo konn mete ap limpi an bòt konsa men ou pa konn ki aksyon yo ba men yo. Non pèlò ke ou wè yon moun kokobe l ye. Sa enteresan. Ou mèt tann mwen la paske m pral rele l pou ou pou w mande l eskiz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E ti cheri pa gen pale silteplè. Monchè, nèg la voye w ban m kou ankò. Non, ou mèt vini, ou mèt vini. Tout moun pa gen menm panse, ou mèt vini. Genlè se moun Bondye w ye ou menm. Ou mèt vini, tande. Ok. Monchè, madanm pa manyen m si. Non, ou mèt ale, ou mèt ale, ou pa bezwen gen pwoblèm, ok? Non, non. Gad koulè m, gad koulè m. Ou pa bezwen panse sa, paske nou tout se moun nou ye, ok? Nou tout se moun nou ye. Nèg sa, apremidi a la, m pa kwè se pa yon kannay m pral achte pou m fè parenn mwen trete an pou mwen. Non, nèg sa la se figi. E vre? L ap mande w eskiz tande, li p ap fè sa ankò. Mwen menm l ap mande m koulè moun tankou m nèg sa. M ba l, sitwayen, m ba l. Men, o frè. Mwen m te rankontre avè w premye fwa, m te fè yon bagay m pa t vle fè w, men m ap mande w eskiz pou sa m te fè w la, kòm m wè e travay m ap travay, m toujou renmen moun k ap travay, men jan w te parèt sou mwen an, moun ki a bò kote toujou gen anpil vye kou anba men yo, m pa konn ki jan de moun yo ye. Sa vle di m te mache an teknik ou an karate? Non, paske lè moun ki a bò lè yo mete yo konsa, ou pa konn e vòlè yo ye nan lari a, men. Anben, antoulèka, m te travay peye m, m pa nan kesyon, m pa nan kesyon. Madmwazèl la se yon moun. Kenbe sa, kenbe a doke sa nan men nou. Wè. Kèt! Kòb lwil la fèt. Ann ale, cheri. Ou veye isi, mwen retounen, papa, m p ap pase menm kote avè w. Waw! Bèl bebe. Sa w prè pou m jwenn ansanm avè w? Oh, genlè e ou menm k ap swiv mwen. Bon, ah. E pa wè tou wi alò l rete cheri. Wè tout pou el la m rete. Men kay mwen la devan nan la. Wi, a chak fwa w ap pase la m toujou. Chak jou m jwenn ansanm avè w, wi. Toujou, paske ou konnen. Tèlman m panse ansanm avèk ou. Yè swa m dòmi, menm m al kouche m pa ka dòmi. Ouf, sa k fè sa? Se lòt zafè m rive bonè pou mwen lè w ap pase la pou mwen kontre ansanm avèk ou menm jodi an. Pa ban mwen. Ki rèv ou fè la menm? Dòmi m rive m wè m avè w ki nan play, n ap pran ti plezi, n ap bwè byè. Non, genlè yè w te bwè anpil kleren. M pa t bwè yè. Wi, yè w te bwè anpil kleren. E jodi a nou pral bwè. Nou? Kiyès nou an? Mwen ansanm avèk ou cheri. Ou pa ta vle bwè avè m? Non. Ou pa ta renmen bwè avè m? Jamè. Talè mwen met ti linèt la pou ka wè m byen. Ou te mèt retire l ou pa retire l, Ou wè m? M ap toujou di w non. Avè sa cheri. Toujou di m, a chak fwa m kwaze avè w, m toujou di w m gen lanmou pou ou. Ou gen lanmou pou mwen? Kote w jwenn lanmou sa w gen pou mwen an? M gon lanmou k pa al chini ak kè m pou ou chouchou. Oh. Ah, ou gen lanmou ka, ay. Kite lanmou aji. Ou pa vle kite l aji. Kite l aji. Pi devan w ap wè. Ou wè, ou fin wè figi a. M ka met linèt la kounye a. Ou ka met linèt la. W ap fè yon ti mete tou. Non, mèsi. Eseye pou w, eseye pou w. Non, mèsi, mesye. Se sèl sa w t ap di m? Fò nou ta fèt, cheri. Kisa m pral fè avè w la? Pase w byen. A chak, paske si a chak fwa m ap pase avèk ou, a chak fwa m kwaze avèk ou, e m ap pale avè w, ou pa janm vle. E m renmen w. M renmen w anpil wi cheri. M rapid, m rapid, paske gon moun k ap tann mwen pi devan la. Pa fè sa cheri, n ap pale. N ap pale oubyen di n ap pale wi, e pa tou pre kay mwen w rete. Sonje talè ou di m konsa ke w ap kite lanmou aji, aji pa vre? E kounye a poukisa ou pa ka pran ti tan pou pale avèk mwen? M te di sa an blag. An blag ou te di sa? Wi. Men mwen m pran l pou tout bon. Ben, n ap gentan pale de sijè sa paske m gen pou m ale. Ou prale? Wi, gon moun k ap tann mwen pi devan la. M ka al ansanm avèk ou? Non. E wi. Enben, pa gen pwoblèm. Si w prale, si w di m ou prese, ke m pa ka kenbe w nan wout ou. N ap pale. Dakò, cheri. Santi m bouke. Poze, w ap poze, cheri, poze. Ay, annou fè ti chita la non. Solèy la cho anpil wi. Di m nan cheri, sa w regle menm, sa w fè? Ou konnen mwen la m poze m. Sèl bagay ou fè talè a m pa renmen. Bon, sa m fè a, m. Ou gate san m anpil, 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 anpil. Mwen pran responsabilite mwen konsyan sa m fè a, m p ap fè l ankò. Konsyan de sa w fè a, men w gentan gate san m deja. Non, bon, ou pale ansanm avè m, m gentan tande sa w di m nan. M wè m pa t dwe fè l vre, men m pran kou nan men yo deja. Ou pran kou? M pran kou nan men yo deja. Yo pafwa yo met, wè, yo met, yo ap limpi a bòt la. Ou kapab pran kou. La pou pran prekosyon, wi. M kapab di w, ou kapab jije konsyans ou, tout moun pa menm. Wè men, m te kontre ansanm avèk ou sou palke a, e pa vre? Nou te fè rankont, m t ap mande w ki kote w soti, ki jan w soti, ou te di m jis mwen vin fè yon vizite. Men, Menm jan nou rankontre la, ou jwenn yon limyè bòt. Menm jan moun nan te kapab limyè sou li m tou. E chak fwa m ap panse ansanm avè jan m te rankontre avè w, jan ou te adrese m, m toujou ap panse ansanm avèk sa pou m pa fè Anbyen sa menm. Sa k fè m wè m rive pi devan, m toujou reflechi sa m fè a, m pa t dwe fè l. E jis tou wè kote m se, ou mennen l ban mwen. Anbyen sa menm, paske tout moun pa panse. Paske wè, si m te, se yon bagay m t ap tire fè, m pa t ap janm mete ajenou devan moun ki ap Oh. Jis pale ansanm avè m. Ou te kapab fè sa 10 000 fwa, paske lè Jezi ap vin sou tè a, ou pa konn kijan l ap vini. Ou pa konn de ki fason l ap vini. Ou pa konn si e pou yon limyè bòt l ap ye. Ou pa konn si e pou moun fou l ap ye. Fò w kapab konsidere tout moun pou menm jan. Pa di ke ou pral wè yon moun fou nan lari a, ou pral imilye l, ou pral pale l mal. Ou ka di, oh, gad koulè yon moun fou, menm si se gason, gason l ye tou, gad koulè yon moun fou. Non, pa janm panse sa. Pa panse mal, ok? Bèl konsèy ou ban mwen la, bèl konsèy ou ban mwen. Paske Bondye a li menm se yon bagay ki gran li ye. Paske gade kijan m rankontre ansanm avè w pou dènye fwa. Bon, gade kijan m wè m sou menm chemen avè w jodi a la. Pou mwen, travay sa l ap fè a, e sèl li menm ki te ka fè l. Ebyen sa menm pou m kapab di w tout glwa e pou Bondye. Men kòman nou rankontre, dimanch pase nou te rankontre. Mwen te gen panse nan tèt mwen m pa t ap rankontre ansanm avèk ou ankò, paske jitman m te konn ap pale ansanm avèk ou, telefòn mwen te vin gate, m vin pa gen kontwòl ou, m vin pa pale ansanm avèk ou. M te gen panse m pa t ap rankontre ansanm avèk ou ankò, men Bondye voye w sou chemen m menm jan ankò. Cheri, m p ap ba w manti, wè menm jan ou wè w ap panse ansanm avè m nan, m panse ansanm avè w plis. Ou panse nou te koumanse pale sou WhatsApp bagay, ou konn ap voye ti vòys ban mwen. Bon, ti vòys sa yo voye ban mwen an, gen pafwa mwen konn ap tande yon vòys ou te voye ban mwen deja, tankou se yon mizik m ap tande tèlman m bezwen tande vwa w. Ebyen, tout sa m te kapab di w. Paske mwen menm toujou wè w ap panse anpil la, m panse anpil tou. E sa fè m di w pa imilye moun, paske m te ka nan eta a tou. M te ka ladan l. M te ka ladan l, ou te ka ladan l, ou te ka pase konsa, m wè ou nan eta a, m te ka lonje men ba ou. Ok? M p ap ba w manti, wè tèlman m renmen w, m ap panse ansanm avè w, genlè Bondye a gran anpil, genlè mwen renmen yon chwa Bondye fè pou nou, pou nou ta toujou sou menm chemen, pou nou ta tout kote nou pase, pou nou ta ansanm, pou nou ta rankontre. Ou konprann? Kòmsi plizyè moun m rankontre deja, kòmsi m wè lè m rankontre avè yo, m wè m nan nwa. Men lè m vin rankontre ansanm avè w la, kòmsi m wè klè, tout kote m pase, kòm yon limyè t ap klere wout la pou mwen. Ebyen, sakramente, sèlman n ap priye Bondye, paske pa gen anyen Bondye pa fè. Si w wè Bondye te voye m premye fwa, dezyèm fwa, nou kapab wè, konnen Bondye ap fè sa pou nou. M priye, priye anpil, wi. N ap priye Bondye anpil, anpil, anpil. Chak lè m la, m pral dòmi, kit m leve avèk midi, kit sa m fè, m mèt ap manje. Pou m toujou ap panse sou manje a, tèlman m ap panse ansanm avè w e m ap priye Bondye tou pou l voye sou menm chemen ansanm avè m. Bye. Ebyen, n ap priye Bondye ansanm, paske pa gen anyen Bondye pa fè, ok? M kontan sa, cheri, m ap kontan sa, e Bondye a gran tou. M panse Bondye, lè l ap fè travay li, fè travay li mache rapid. M panse ke Bondye wè nan ki soufrans m ye, Bondye fidèl, Bondye fidèl, paske pa gen yon moun ki ka fout gen yon batay pou l pèdi l. Se sa, se sa. Wè lè depi w genyen batay la, pa gen anyen Bondye pa fè. Se yon gran pwomès. Bondye ap fè w genyen batay la. Dakò, dakò, cheri, m byen kontan, m byen kontan. Sèl sa m te kapab di w wi. N ap wè ankò, ke Bondye pwoteje w. Monchè, m ta renmen ke, m ta swete pou telefòn ou an vin nòmal paske pou nou ka sige pale paske menm lè nou deja voye nou sou menm chemen vre men gen pafwa m ta renmen tande vwa w vre. Pa gen pwoblèm non. E ok men m byen kontan wè w wi. Pote byen nan lari a wi. Wi, mèsi. Waw, dam sa menm si tèlman ap fou menn. M pap ba w manti menn. Bondye a gran anpil patnè.